Inisyativ Nasyonal pou Ranfòsman Fanmi Lavalas bay yon konferans pou laprès pou apiye senatè Moïse Jean Charles nan revelasyon sou zafè doub nasyonalite Prezidan Joseph Michel Martelly genyen e k ap manm nan gouvènman an. Nou pral founi je gade pou n wè kisa k te di nan konferans pou laprès sa. Inisyativ Nasyonal pou Ranfòse Fanmi Lavalas, Pòtoprens, jou ki jedi 19 janvye 2012, konferans pou laprès. Inisyativ Nasyonal pou Ranfòse Fanmi Lavalas salye laprès pale, ekri ak televize ki prezan nan konferans la. Inisyativ Nasyonal pou Ranfòse Fanmi Lavalas t ap swiv ak anpil enterè evolisyon sosyo politik peyi a. Jodi a, fas ak tout deriv nou obsève nan peyi a, Inisyativ Nasyonal pou Ranfòse Fanmi Lavalas vin fikse pozisyon n devan nasyon an ak devan lemonn sou pwen sa yo. Inisyativ la pran trè oserye revelasyon senatè Moïse Jean Charles yo sou zafè doub nasyonalite 4 manm gouvènman an, ikonpri prezidan repiblik la, Joseph Michel Martelly, ak lajan ki ta va distribiye pou anpeche bon jan limyè fèt sou dosye sa a. Inisyativ Nasyonal pou Ranfòse Fanmi Lavalas ap mande palmantè yo aji selon lalwa, espesyalman komisyon ki fòme nan Sena a pou fè limyè blayi sou koze sa a. Se yon okazyon dò pou n pa rate ki pral grave lejislati sa a nan listwa peyi a kòm lejislati ki sove onè enstitisyon palmantè ayisyen an. Se yon bon konsèy, paske pèp ayisyen an ap swiv nou, lemonn ap swiv nou. Ann fè jefò pou n pa kontinye vann diyite n, se nan solidarite zansèt nou yo te rive goumen pou n te gen viktwa endepandans nou genyen jounen jodi a. Konsa tou, nou gen responsabilite pou n met tèt ansanm pou rezoud pwoblèm peyi n, e se sa k ap pèmèt n ap lanse apèl solidarite sa a bay tout militan konsekan pou defann dwa n kont lavichè, gagòt k ap fèt ak lajan pèp la, ensekirite, manti prezidan Joseph Michel Martelly ap bay pèp ayisyen an. Moman an rive pou n reveye n. Moun ki anba tant yo, ti machann ki toujou ap pran ponya, machandiz ap boule tout tan. Moun ki p ap travay, anplwayè revoke, gwoupman peyizan, òganizasyon de baz popilè, asosyasyon vodouyizan, pwotestan, katolik, moun k ap viv aletranje yo, se mizè nou enperyalis la toujou itilize pou debakman fèt nan peyi Dayiti. Pou ranfòse Fanmi Lavalas dakò akonpaye n pou fè solidarite pou revandikasyon n yo jwenn satisfaksyon. Premye janvye 2012, nou sot selebre 208 lane depi nou pote yon kokennchenn viktwa pou n te ka viv nan libète. Lavalas mande tout ti fanmi, patizan òganizasyon de baz Fanmi Lavalas kontinye remanbre n, mobilize n nan lokalite abitasyon toupatou nan kat kwen peyi a kou aletranje, mete fòs sou nou, pa dòmi je klè devan mizè n otou de revandikasyon sa yo. 1, Nou mande pou palmantè ayisyen an trase yon egzanp, fè respekte lalwa sou kesyon doub nasyonalite a yon fwa pou tout. 2, Nou mande palmantè yo pou mete pwovizyon nan bidjè peyi a pou peye e reyentegre e moun anplwaye revoke yo nan djòb yo. 3, Nou mande pou gen pwovizyon nan bidjè peyi a pou konstwi kay, kreye travay pou moun ki anba tant yo e kapab soti nan mizè sa a e pran dispozisyon pou lavichè a bese. Yon sèl nou fèb, ansanm nou fò, ansanm ansanm, nou se Lavalas! Sony Lefort, kòdonatè jeneral, depite Willy Senatus, sekretè jeneral, John Albert Pluviose, pòtpawòl. Mèsi.